Depi se kote ki gen fèt, ki gen resepsyon, met prezan pou mwen. Nan bagay sa on nèg ka gen karyè tou, men ti nonm sa se deplwaye palmarès li devan w, se chapo ba. Depi nan Galile n ap frape, jouk rive jounen jodi a. Lè m te piti m al nan fèt se te ti chanpay 0 pousan alkòl, ti pla fwi, ti popkòn nan keps, ti kònflèks dous. Gen yon bagay yo ba ou ki fèt an katon ki konn gen bèl ti chema sou li, bouda l pwenti, li gon elastik ladan l. Lè w fin manje sa yo ba w ladan l lan anpil fwa se chiko, ou pase elastik lan anba kou w epi w mete l nan tèt ou byen pwenti anlè. Ak bagay sa nan tèt ou w ap sot nan fèt la, de twa, kat blag nan men w, w ap kouri. Paske gon seri de malveyan ki detèmine fò yo pete blad ou. Djòb nèg sa yo apre fèt se pete blag. Mwen m pa t ka antre nan pratik sa, paske m te gen yon lanmou pou blag. Nèg ap fè esperyans, nou pral nan fèt tout kote, nou kòmanse ap pran pwa nan game nan. Lè m al nan fèt nan legliz, se nan ti asyèt katon plat y ap ban m manje. Timoun pa nan anbwate. Si yo ba w anbwate, se yon ti anbwate piti, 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 sa twa plas yo se pou granmoun. Chak granmoun gon gwo bwason gazez pou kont yo, timoun menm se ti keps, on bwason ka pou nou kat. Tout bagay sa yo motive m pou m grandi. Tank n ap grandi, n ap enpoze nou pi byen nan domèn nan. Lè n te piti, se sou envitasyon pou n prezan nan yon ti fèt. Ak letan nou pa bezwen sa. Se di nou ki jou fèt la fèt, ki bò l ap fèt, a ki lè egzat depi inèdtan avan n ap fè patwouy devan baryè espas la. Chak nèg nan baz la pull up ak yon sachè nwa nan pòch yo si nou santi bagay la p ap piti. Se tande m tande lè yon nèg rive nan yon fèt, li pran yon premye fwa, li pral eseye pran yon dezyèm fwa, y ap fè l malonèt. O yo di l te pran deja, retire kò l la. Nivo karism mwen pa janm kite m tonbe nan deran sa. M pran yon premye fwa, m pran yon dezyèm fwa, figi m tankou moun ki fèk parèt. Fò ta frekan anpil pou m nan yon fèt m kanpe m pral pran epi pou w di m pran deja. Humm. Okontrè, se menm moun k ap separe yo ki ka vin kote m pou yo di, Ou jwenn deja, mesye? M p ap ezite di yo non, paske sa m pran deja yo pa make nan figi m. E se pa sèl mwen kòm jwè ki gen konsa atè a. Aprè separasyon fini, baz la kontre, anbwate moute konsa, senk sis bwason gazez, kat nèg. Se pa manje n ap ka manje ni bwè n ap ka bwè tout sa n pran yo. Sitou pou mwen menm. Mwen k pi pa ka bwè, mwen k pi pa ka manje. Depi diri moute devan m, tèt mwen gwo. Men m pa t bay pyès moun fè fèt pou mwen. Depi w ap fè fèt m debake ak baz mwen, se gaspiye m vin gaspiye w. Pwovèb la di lè malfini vole li pa jwenn poul, li pran pay. Se pa tout lè. Nou konn debake nan yon fèt nou pa sou son mant. Fèt sa yo se fèt chita, bat bravo, plede chante e w pa ka chita nan plas devan menm si w rive anvan. Plas devan yo gen mèt. Ti kote w chita ou gentan gen presantiman manje a p ap rive sou ou e l pa rive sou ou vre. Manje a rive nan ban devan w lan. Lè pou yo vini avèk lòt kabare pou yo sèvi ban pa w la, ou wè moun ki t ap sèvi a vini avèk de men l vid pou l fè w konsa. Manje fini. Ou santi w wont, ou pa konn ki pye pou leve. Lè ou resi gen kouraj kite plas kote ou te chita pou pran chimen baryè espas la pou ou, pou w ap mache ak de men w vid pandan w ap gade gen moun ki gen de twa kat anbwate, kè w ap dechire, la menm pou w ap kontre avèk yon seri de nèg ki nan menm domèn avè w, ki manje vant deboutonnen k sispèk ou pa fon bèk menm nan fèt la, ki kòmanse ap fawouche w. Ou tou pwofite ap pase raj la sou yo. W ap fè wont sèvi kòlè nan di mesye, grenn diri kay moun pa ebranle m tande. M konn manje manje sa yo lakay mwen. Epi konbyen yon bwason vann? M pa enkapab achte yon bwason. W ap rale kòb nan pòch ou di, mesye m gen kòb, si m vle m ka achte bwason la pou nou tout. M pa enkapab achte yon bwason. E pa fèt kay moun ki fè m bwè bagay glase. Epi pou nèg y ap di konsa, ranse w ap ranse la, jwenn ou pa jwenn. Si w te jwenn pa t ap gen tout plenyen sa yo. Ou pa fout jwenn! Epi w ap di konsa, menm si m pa jwenn, sa k genyen? M echwe. Nou menm nou reyisi lavi nou, yo kwaze 4 grenn diri nan yon vye anbwate ban nou, nou reyisi, mwen menm m echwe. An palan de reyisi, m pa konnen si gon lòt kote yo jwenn bagay sa, men mwen m konn youn, li pa lòt ke chimen lekòl. Mwen konseye tout jèn parèy mwen pran chimen sa. Pran chimen sa pou yon demen miyò, pran chimen sa pou yon demen lè yo mande nou kòman n ye n reponn trè byen, pou n trè byen tout bon. Si w rete Nazon, Pòs Machan, Avni Poupla, Kafou Ayewopò, Dèlma 19, 27, 30 e byen plis toujou, mwen konseye w fè chwa Collège Chrétien d'Haïti. Ou nan zòn ou, lekòl ou nan zòn ou.